Gen yon tip de fatig ki parèt sou figi. Yon tip de fatig okenn tès medikal pa ka rive eksplike. Gen yon fatig ki pa toujou gen yon non nan langaj nou an, men anpil nan nou konnen l byen. Se fatig moun ki toujou oblije montre yo fò. Se fatig moun ki toujou ap apiye sou lòt moun. Se fatig moun ki pa janm santi yo gen dwa fatige paske tout moun konte sou yo. Se fatig Ayisyen an. Se fatig dyaspora a. Wi, se fatig jenerasyon ki aprann siviv, men ki poko aprann repoze, ki poko aprann viv. Byenveni nan epizòd 2 pòdkas Rezilyans pou reveye, rekalibre, reyaktive. Jodi a, n ap antre nan yon sijè ki touche anpil nan nou an silans, se fatig emosyonèl. Yon chay ki chita nan fon lespri nou, ki pa fè bri, men ki peze anpil. Salut fanmi m, se Doktè Roland Saint Gérard, lanbasadè. Mwen kontan ou la yon lòt fwa ankò sou pòdkas Rezilyans lan. Mwen kontan ou deside chwazi pran swen lespri w e mwen kontan ou chwazi gerizon olye de sèlman ap siviv. Jodi a, n ap pale sou yon verite anpil nan nou pa t aprann nonmen. Nou fatige, nou chaje, nou pote twòp, e pafwa nou pa menm konnen kijan pou lage. Men gen espwa, gen gerizon, gen yon lòt fason pou viv. Nou soti nan yon kilti kote yo te aprann nou kenbe tèt ou. Ou pa dwe lage kò w. Ou se poto mitan an. Pa fè moun wè ou fèb. Pa fè fanmi ou wont. Men, laverite se ke fatig emosyonèl pa vle di ou fèb pou sa. Li se yon siy ke lespri w ap kriye pou atansyon, pou repo ak gerizon. Fatig emosyonèl rive lè nou toujou ap pran swen lòt moun san nou pa pran swen tèt pa nou. Nou pa kreye espas pou doulè pa nou yo, n ap viv nan mòd siviv depi lontan. Se yon lit san rete. Fatig emosyonèl rive lè nou pa janm pran yon ti tan pou respire. Nou pa gen vokabilè pou nonmen santiman ki nan nou yo. Nou pa gen moun pou koute nou san yo pa jije nou. Nou aprann kenbe, men nou pa janm aprann relache. Pou anpil Ayisyen, fatig emosyonèl vin tankou yon eritaj. Nou te aprann pote chay paran nou yo, chay fanmi nou, chay peyi a, menm chay listwa a, san kesyon. Nou te aprann kenbe la, men nou pa t janm aprann geri. Pou anpil moun nan dyaspora, gen yon lòt kouch fatig ki ajoute sou sa nou deja pote yo. Se chòk ou twoma ak disonans kiltirèl. Se presyon pou reyisi. Ou santi w koupab paske w kite peyi a. Responsabilite pou voye lajan lakay. Ou vin pèdi sans kominote natirèl epi w ap viv ant de mond. Nou vin tounen yon pon ant Ayiti ak peyi kote n rete a. E pon yo, yo toujou ap pote gwo pwa lou. Nou pote memwa peyi a, nou pote rèv fanmi an, nou pote espwa lòt moun, nou pote wont nou yo, nou pote doulè nou yo, nou pote tout bagay eksepte tèt nou. Men Bondye pa rele w pou viv nan eta brize, li pa rele w pou viv anba chay san rete. Bondye pa rele w sèlman pou ap siviv, li rele w pou viv nan abondans. Se sa k fè Jezi di nan Jan 10, vèsè 10, Vòlè a vini sèlman pou l vòlè, touye ak detwi. Mwen menm, mwen vini pou yo kapab gen lavi, pou yo genyen l ann abondans. Jezi te di ankò nan Matye 11, 28, Vin jwenn mwen, nou tout ki bouke e chaje ak fado lou. Mwen menm, mwen va ban nou repo. Repo Jezi bay la, li pa sèlman pou kò a, Se repo pou lespri ki twò chaje. Se repo pou kè ki twò lou. Repo pou panse k ap kouri san rete. Wi, se repo pou emosyon ki pa jwenn espas pou respire. Jezi pa t rele w pou pote tout bagay pou kont ou. Li rele w pou lage yo ba li, pou repoze, pou respire, pou geri. Jezi pa t sèlman geri kò moun, li te geri lespri yo tou. Li te poze kesyon ki sonnen tankou kesyon terapi, tankou, Kisa ou vle? Poukisa ou pè? Èske w vle geri nèt? Jezi konprann fatig ou. Li pa wont yo. Li pa kondane w pou fatig ou. E Jezi envite w antre nan repo li a. Kijan fatig emosyonèl parèt lakay Ayisyen? Fatig emosyonèl ka parèt nan jan nou fè kòlè fasil, nan lòske nou genyen tèt fè mal san eksplikasyon, nan kè sere yo, nan pèdi pasyans fasil, nan izòlman. Fatig emosyonèl ka parèt nan jan nou santi nou pa vo anyen. Li ka parèt nan jan nou santi nou pa ka respire. Li ka parèt nan jan ou santi ou pa kapab kontinye ankò. Men anpil fwa, fatig emosyonèl parèt nan silans yo. Silans ki di, mwen byen, pandan lespri w ap rele, mwen pa kapab kenbe ankò. Silans se youn nan pi gwo chay emosyonèl anpil nan nou ap pote, nan fanmi nou, nan travay nou, e menm anndan legliz. Wi, nou aprann fèmen bouch nou pou pwoteje lòt moun, men nou pa aprann ouvri bouch nou pou geri tèt pa nou. Kisa Bondye vle fè avèk fatig ou an? Bondye pa inyore fatig ou an. Li pa wont fatig ou an. Bondye pa kondane w paske w fatige. Bondye vle ranplase chay ou yo ak lapè. Bondye vle ranplase presyon ou yo ak bon direksyon. Li vle ranplase mòd siviv ou a ak lavi. Wi, Bondye vle ranplase silans ou yo ak laverite. Gerizon kòmanse lè ou admèt, mwen fatige. Epi ou kite Bondye antre nan espas sa a pou konsole w, pou restore w. Bondye pa bezwen w parèt fò pou li geri w. Li bezwen w sèlman ouvri kè w pou l depoze lapè li tou dousman. Men kijan pou kòmanse lage chay ou yo? Men kèk etap pratik espirityèl ak kiltirèl pou kòmanse lage chay ou yo. Nimewo 1, nonmen sa w santi a, emosyon an, feeling nan. Nimewo 2, chèche yon moun ki ka koute w san yo pa jije w ni kritike w. Nimewo 3, pratike moman repo avèk entansyon. Nimewo 4, aprann di non a kèk demann san w pa santi w koupab pou sa. Nimewo 5, kreye espas pou lapriyè ki pote gerizon, pa sèlman lapriyè ki kache doulè. E nimewo 6, pran swen kò w tankou s on ak espirityèl. Men yon verite trè enpòtan, gerizon pa fèt nan yon sèl jou, men li ka kòmanse ak yon sèl desizyon. Di tèt ou nan moman sa a, mwen p ap pote tout bagay sa yo pou kont mwen ankò. Repete l, mwen p ap pote tout bagay sa yo pou kont mwen ankò. Mwen p ap pote tout bagay sa yo pou kont mwen ankò. Kounye a nou rive nan moman aktivasyon. Respire pou reyajiste. Rale yon souf. Rale souf la tou dousman. Epi relache l tou dousman. Mande tèt ou, ki chay m ap pote ki pa pou mwen? Nimewo 2, ki verite mwen bezwen admèt sou fatig mwen an? Nimewo 3, ki moun Bondye ap voye pou ede mwen? E nimewo 4, ki espas mwen bezwen kreye pou lespri mwen jwenn repo? Kite yon sèl mo monte nan lespri w. Mo a se repo. Anvan nou fini, mwen ta renmen deklare yon benediksyon pou reveye, rekalibre ak reyaktive. Se pou Bondye manyen pati nan ou a k ap soufri an silans lan. Se pou Bondye ranfòse lespri w ak yon lapè mond lan pa ka bay. Se pou Bondye montre w kijan pou w lage chay ou yo san ou pa santi w koupab. Se pou Bondye ouvri pòt pou repo, gerizon ak renouvèlman pou ou menm. E se pou Jezi, bon bèje a, mennen w kote dlo ap koule pi fre a. Si w santi epizòd sa a fè bon enpak sou ou, pataje l ak yon moun ki toujou ap kenbe pou tout moun, men k ap soufri an silans. E kontinye swiv pòdkas Rezilyans pou reveye, rekalibre, reyaktive pou plis konvèsasyon sou sante mantal, eritaj ayisyen, rezilyans ak gerizon espirityèl. Si w ta renmen toujou okouran de tout aktivite ak pwojè Doktè Roland St. Gérard yo, ale sou paj entènèt aaaresilience.com, an anglè, aaaresilience.com, AAA resilience.com. N a wè nan pwochen epizòd la.